mwen an kote, m ap panse a nèg mwen yo mesye. Gon bann ti zanmi m genyen, gen lontan m pa kwaze nèg sa yo, nan gwoup mwen, m pa wè nèg sa yo, nan sa la lavi, ou konprann? N ap panse. Oh, sa k gen la men? Oh, sa pa janm wè w men. Sa k gen papa? Sa k gen frè? Sa k gen men? Gade gwo fiskal, tout kote fout gade w men. Fò m pa janm wè w menm men. Nèg la men, ou konnen men, nèg te fon ti nimewo men. Ou fre men. Ou fè ti kanpe frè men. Oh shit! Oh shit! E bon so men. Ay fè telefòn ou non papa. Ou pou sa men. Ti bagay pou nou di men. Wè sa yon ti bagay m pran la pou m jere yon fason. Nou konnen nèg jere pi gwo bagay. Yeah, Wendy sa pa mal non, Djo, kè. Byen pase. Bon sa men, mesye, just Coco. Byen, byen misye ap fonksyone men. Yes. Just Coco. Awa misye la, misye la, ou konn kòman misye sèvi men. Yeah. E pa bay la stop men, bay wa di chay men. Genlè di chay men, apre tu konnen depi talè l t ap jwe la. Oh. Yo men, fò te mete nan chay men. Ba, men te mwen. Ah, men konn son bòs la, monchè men. M pa fimen sigarèt non men. Kèt men, konnen m gon pwoblèm la men. Pa gen pyès kòb la ou fè m kado ti goud men. Se pa men. Pa gen kòb pou fè m kado ti goud men. Yo mwen m lage mwen men. Ou lage kò m. M lage m papa. Pa gen danje non. Yo, yo. Sa w konnen menm, fò w di nèg yo pa konnen. Ey, konnen mwen menm, konnen w rele m menm, gon lòt bagay pou m di w baz. Gon lòt bagay pou m di w, t ap vizye menm. Ey, kè m di w, ey, ti dam nan menm, ou pa janm wè ti dam nan menm. Ti dam t ap pale w, ti dam bò lakay ou a menm. Ey, sa w konnen pou di manzè mwen? Di ti patnè l te bay nimewo a, di nimewo a pèdi nan men m, pou l retounen m yon lòt nimewo pa ou menm ban m. Ou tande? Yo, fò w ta ban m nimewo telefòn ou, m ap voye nimewo a pa WhatsApp sou telefòn. Gade de bèl fanm k ap vin la men. Gade de bèl fanm k ap vin la men. Ah, pa gen cho. Gade de bèl fanm. Yo, abòne, n ap kwaze tande non. Ti vòlè nou ye mesye. N ap jere sa. Shit.